Kot fich la menm? Bondye. Sa w chache la? Fich la te nan men fich la. Ah, monchè, ou manti, monchè. Ou manti. E vre, la. Ou di fich la anlè epi li te nan dife. Kòman l fè nan dife a? Mesye. Kounye a w vle di m nan chemiz la l te ye? Wi, nan chemiz la, Bondye. Bondye, apre sa ki nan. Manti, monchè, manti. Ou pran, ou jwe bòlèt la, ou pran kòb ou. Non, m di w. Manti, kòman ou ta fè mete l nan chemiz la? Waw, se yon ti boul la, mwen sere. Se fich la. Non, m pap kite l la pase vòlè gen dwa vin la, yo pran l. Men si m voye l atè a, yo pa pran l fasil. Men ladann li ye. Kòman l fè nan chemiz la, monchè? Mesye, monchè, gade, gade, gade pou wè, gade pou wè. Bon, men fich la gentan fin boule, monchè. Mesye, sa m pral fè la, Bondye? Woy! Vin kouri, nou kouri, kouri n al wè. Nou kouri pou n al wè. E, cheri, kòm ou te di ou t ap sòti ansanm avè m, w ap tou ale paske deja ta la. Non, men, ou mèt ale paske e nou p ap fè menm kote non plis. Ah, ok. Ebyen, dakò. Pridan, wi. Ya, ou menm tou. E, m ap rele w. Dakò. Ok. Ok. Kite m tou sòti. M ap tcheke mesye sa pou m. M ka mande l kisa pou m fè paske nan sitiyasyon sa a, m prèske pa konn kisa pou m fè non. M tcheke misye petèt li ka ban m yon konsèy. M wè kòman m fè. Bonjou, mesye David. Oh, bonjou zanmi pa m, sa k ap bay la? M anfòm, wi. Nan wout la? M nan wout la. Ou achte sa? Wi, m ap fè yon ti rete. Yeah, se pa de. Aktivite wi menm. Tout bagay anfòm, wi. Tout bagay anfòm. Anfòm? Yeah, m gen kèk jou, ah, m gen kèk jou m pa wè vre, men m te bezwen w depi yè m t ap tcheke w epi m pa t gen tan, m di jodi an kanmenm fò m tcheke w. Mwen tou m pa t gen tan paske mwen t ap travay, m te vin ti jan ta. Ah, ok, ok, m konprann. Men, plis bagay ki fè m tcheke w la menm, m gen yon ti pwoblèm. M gen yon ti pwoblèm, ou sonje Tchina, mennaj mwen an? Wi, wi. Monchè, li menm, ou konnen l te lakay la dènyèman menm. Li ta pral lekòl epi li te tou pase lakay la, fè yon ti tan bagay sa yo. Epi li tou vin pa al lekòl la. Lè li rive lakay li, ou konnen manman l mete l deyò. Oh, pa di m gwo bagay. Manman l mete l deyò, kounye a l oblije vin lakay la la. M oblije aksepte l, li pa gen lòt kote pou l ale. Men plis sa k fè m tcheke w la, ou konnen manman l ap plede bay pwoblèm, pale anpil, voye mesaj ban m, bagay. M santi m ap ede l, kounye a m pa konn kisa m fè men m wè m tcheke w la. Men konsèy m ka ba w, sa m fè. Pou moman kounye a, tèt granmoun yo cho, kite tèt yo frèt. Ba yo yon jou, de jou, apre yon jou, de jou, ou kapab retounen al kote yo. Epi w chita, ou fè yon antann avèk yo, pou konn kisa w ap fè, kisa w p ap fè. Pou mwen menm, se sèlman ide sa m te ka ba w. Alò, m pa konn kisa w wè de sa m di w la, si l ap tonbe dakò, si l p ap tonbe dakò. Non, pa gen pwoblèm. E ou k toujou ban m konsèy, monchè. Wi, m pa ka mete w nan Pa gen pwoblèm. M ap trankil mwen epi annatandan m ap. Yon jou a de jou, tèt yo frèt, ou ka retounen kote yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yon w ap jwenn solisyon. Pa gen pwoblèm. Ebyen, m p ap rete non, paske m gen kèk ti aktivite m ap regle. M ap gentan tcheke w pou nou ka pale plis. Pa gen pwoblèm. Ale a Bondye, salye fanmi yo pou mwen. Ok. Dakò, dakò. Dakò. Ok. Oh, bebe. Cheri. Poukisa w vin rapid konsa? Te fò m te di w konsa manmi te dwe kòb lekòl la. Sa vle di e pou sa ou retounen la? Wè, m nèk rive direktè a. Depi nan pòt la. Ou pa pale avè l pou l te pran yon ti pasyans pou ou? Men l gen rezon l, se 4 mwa wi manmi vre. Li mete m deyò lakay la, m panse l t ap bliye sa l te lekòl la, l tou deside pa voye lekòl la bagay. Tou mete m deyò jodi a, m pa konn sa m pral fè. Kèt. M pa wè kisa pou m fè, m pa gen pyès kòb la. Bon. E m ap eseye tcheke yon moun pou mwen. Gen lè se mwatye si yo te ka prete m epi mwen ta bay an atandan pou yo sipòte lekòl. E wi, w ap fè sa pou mwen? Wi, m pral tcheke yon moun pou mwen. Ebyen dakò, m ap tann ou. M fè sa toutswit paske m pa vle twòp tan pase avèk bagay sa. Oh. A mwen m tou grangou grangou m la deja ankò bagay sa. Waw. M soti lekòl la grangou ankò. Bon cheri cheri pa pran plis tan. Se ke pa gen anyen la. Menm pou fè manje, m pa gen anyen menm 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 menm. Mwen pa gen. Men m pral soti la, m pa konnen. Pa fè twòp tan nan lari. Menm nan patnè m panse si m tcheke, menm si pou rete m ka jwenn pwezon. Ou ka vin ou pa jwenn mwen wi paske m grangou. Vye valiz mwen. Pa fè twòp tan nan lari. Non. Dakò. Ok. M ap vini. Dakò. Alo. Wi, m gentan rive lakay mwen wi. M apèn rive. Enhen, marye a m pral fè pou m al fè yon ti kouche. Dakò, babay. Marye a, wi. Bonswa, manmi. Bonswa. Eskize m wi, silvouplè. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w, m pa konn si m deranje w. Pale, kòm se yon enfòmasyon w ap mande m, ou pa deranje m non. Sa vle di, m ap pase nan zòn nan la epi m ap tcheke, tankou si w ta gen kèk ti travay ou ta bezwen yon moun pou fè pou ou, oubyen si w konnen kèk moun la ki bezwen yon moun pou travay, pa egzanp, pou fè kèk ti travay nan kay, m pa konn si w gen. Bon, m pa konn si gen moun bò isit la ki bezwen moun pou travay non. Mèsi anpil. Ok. Eh, jèn jan. Wi. Eh, bon, m pa gen twò gran choz pou m ba w fè non men. M genyen, ki travay ou fè menm? Ki travay ou fè? M pa gen yon travay espesyalman m fè non men m kwè kenpòt ti travay ou ta genyen m kwè m ap kapab. Ok. Bon. Antre non. Ou konnen nan moman an la, nan tan sa kounye a, moun pa kite nenpòt moun antre lakay. Wi, m konprann men ou mèt fè m konfyans madam. Wi, ok. Dakò. M fèmen baryè a. Mèt antre wi. Non. Li genyen kwizin nan tankou lè, menm lè demwazèl la ap lave veso, dlo toujou tonbe atè a. Men e pa la a non, gen lè se anba a. La konn plen dlo, bon, m pa konnen. Sa m nan valiz sa? Gen zouti, si w ap chèche travay, m panse fò w mache ak zouti w. M ap verifye pou mwen. Gade pou mwen. Pa gen pwoblèm, m ap verifye sa. Monchè, m pa vrèman fè moun konfyans konsa. Non, men, pa enkyete w non. Ok. Kòm se yon jèn ou ye, m ap fè yon jan, ou konprann? Pa okipe w, madanm. Demwazèl la, m pa wè l. Ebyen, m ap vini, wi. Dakò, madanm. Dakò. Yo, sa w panse fè menm? Kisa m panse fè? Ban m di w menn, mwen nan inivèsite kote m ye a menn, gon pati ladan yo ba yo kou pwofesyonèl, ou ka al aprann yon bagay, sitou yo pa peye chè. M ka fè w jwenn yon demi bous menn. Ah monchè ou pa bezwen menm pale m de bagay sa yo menn. E poukisa? Non ou pa bezwen menm pale m de bagay sa yo, pase mwen menm m pa moun pou bagay sa yo mwen menm. Bonswa. Bonswa. Yo! Aprann nan enpòtan wi menn. Antoulèka, kòm se brase w ap brase menn. Lè w prè wa di m ma fè w jwenn demi bous la. Monchè, ou pa bezwen menm pale m de bagay sa yo menm. Pase ou menm nan 4 an, mwen 4 an w ap li, mwen menm nan yon semèn mwen menm, m gentan milyonè, pase m gentan m jwe boul pou m genyen mwen menm. Bon, li te fasil konsa epi w te sot pèdi lòt jou a. Non, se erè m ki te fè m pèdi a. Men se erè m men m pa t pèdi. Bòs la. Sa ye la? Anfòm? An fransè a la. Ah wi, m ap jwe yon bagay pou madanm nan la. Ah, ok. Yeah. Dakò. An palan de sa menm, m te gen yon kòb nan pòch mwen yon trejou lè w t ap mande lajan an. M t ap chèche l menm jou a m pa wè l non menn. Kote w te jwenn kòb ou t al jwe boul? Bon, m kwè w te di w pa t gen kòb. M te mande w prete, w te di m ou pa t gen kòb, men w pa ka di m gen kòb pou di. Kòman sa ye? Ou kòmanse jwenn pwoblèm nan? Mwen wè pwoblèm nan, wi. Gen yon kote nan tiyo ki soti ki konekte ak sa, li devisye la. Ok. E sa m ap eseye. Tout tan fò demwazèl la ap seche la dlo. Li pa bay dlo non, paske la tout dlo desann nan pati sa. Ou wè sa w ap fè pou nou ranje l pou mwen. Sa prèske fini. Èske si m ouvè dlo a p ap tonbe pa anba? Oh, non. Non, sa konekte, sa pa tonbe. Ah, ok. Men l pako byen vise. Ok, byen vise l pou mwen. Pa gen pwoblèm non. E, ou pa pran bagay, ou pa swaf? E, pa gen pwoblèm non. Stacy? Mèdi? E, sèvi nou bagay pou nou bwè. Ji. Aprè sa, m ap gen lòt ti bagay toujou m ap ba w fè, byen ke menm si pa jodi a, ou konprann. M te gen pòch kòb la nan pòch mwen menm jou a wi menn. Ah monchè ou pa bezwen menm pale m de bagay sa. Ou pa bezwen menm pale m. Mwen di m ale paske ou te di ou pa t gen kòb. Bon nou poko fin pale menn ou ale menn. Non monchè. Fon ti chita monchè, ou mèt fon ti chita bon nou poko fin pale menn. Non m pa prete, non m ale, ou mèt kite m ale. Ou mèt fon ti chita menn. Non m pa prete, m ale. E pa gen pwoblèm non menn. M ale. Oh, semèn sa yo m wè w pa sou fè travay la menm. Mèsi. Men mwen, nou fon repoze w. Ou mèt al kontinye fè travay la. Wi, al fè travay. Aprè sa, di m non. Genlè te swaf wi. Ah wi. Tout bagay prèske ok wi. Men, di m non, kibo w rete bò isi a la? M rete pi ba a la wi, lè w fin kite kafou a. Nan kafou? Wi, pi ba. Wi, m pa konn wè w nan zòn nan non. Se yon moun ki prèske pa sòti. Ok. Wi. Aprè sa, pale m non, pale m yon peu de ou, sa w fè. Mwen rele Jean Di Bertho, men m gen yon ti non ki rele Bebeto. Bebeto? Yon bebe w ye vre? Non, men se konsa yo ban m non an. Wi. Aprè sa, kiyès w ap viv, manman w, papa w? M ap viv ak yon ti sè m. M fini etid klasik mwen, men ou konnen, pa rapò de konjonkti peyi a, m pa ko gen mwayen pou m al nan inivèsite. M konprann sa. Wi, se sa k fè m oblije ap jwe may mwen pou m wè kisa m ka fè, ou konnen. Monchè, m apresye sa. Ou konnen se pa tout jèn gason ki nan nivo sa ki pou ap chèche fè nenpòt sa jwenn. Ah wi, gen anpil. Gen anpil zanmi m ki konsa, ki sèlman ap tann kòb pou yo antre nan inivèsite. Ou konn tout bagay. Pa kòmsi m ap pale jèn gason mal non. M pa pran plezi nan fè sa. Men m konn anpil jèn gason ki fini lekòl, ki jis chita, m pa konn sa y ap ret tann. M konprann. Men mwen, m mete sa yo de kote. Ok. M konprann. Paske ou wè, plis m vini la, m pran lari a la, se yon ti sè m yo ankò m sot voye tounen lekòl la, poutèt kòb lekòl la. Bon, e mwen ki ap soutni l. Nan moman m pa genyen, m oblije pran lari a pou mwen. Ti sè ou di w ap viv avèk li an? Wi, wi. Oh, yo voye l tounen lekòl? Wi, m oblije pran lari a la pou wè kòman m ka konplete pou m peye lekòl la pou li. Se konsa. Wi. Ebyen ok, e m ap vini. Pa gen pwoblèm. M ap deplase. Dakò. E, Wi, manman. E Beto. Ah, m sonje non. E, ou t ap pale m don kòb lekòl. Wi. Pou ti sè w lan, konbyen konsa w ap gen bezwen? E se 7000 goud, wi. Ah, ok. Wi. Ok. Ou fini la? Ou prèske fini? Ah wi, prèske. Mesye oo! Nèg sa yo pap janm anyen menm non. Misye fin gen yon bòlèt konsa, misye pran fich la l boule l, epi l toujou kwè nan bòlèt toujou. M ap gad nèg sa yo, mwen m gen yon lè pou m wè yo. M gen pou m wè yo nan jwe bòlèt sa yo, m gen pou m wè yo. Y ap fin fou. E, Bebeto, bon, kòm mwen se yon jèn gason, m vle ede w, ok? E la, ou gen kòb lekòl la ou mande an, ou bezwen an pou ti sè w lan, epi w ap prete rès. Rès la, m prete w li. Kòb lekòl la pa prete non, men rès la e ta pou prete, m prete w li. Mèsi anpil wi, madanm. Pa enkyete w. Mèsi anpil. Lavi se konsa. M konprann. Ou te met kò w deyò pou chèche, ou jwenn. Dakò. Mèsi anpil wi. Pa enkyete w, pa enkyete w. Mèsi anpil, madanm. Dakò. E m fini wi, ou ka. Dlo pa tonbe. Non. Oh, mèsi, men ou gen metye nan men w tou. Ou konnen. Oh, oh. Oh, oh, men li gentan bon la. Wi. Oh, oh. Tout bagay, tout bagay. Mèsi bokou. Ban m aranje sa wi. Non, m mèt kite l, demwazèl la vin pwòpte la. Ah, ok. M mèt kite l. Dakò, mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Dakò. E nimewo w, nimewo w. Ah, ok. Ok, ban m pran telefòn mwen. E m ap bezwen w pou rès travay. Pa gen pwoblèm. Nimewo w la pou mwen. M ap disponib. Kèlkeswa lè w bezwen m, m ap. Ok. Dakò. Bebeto. Ebyen, ok. Dakò. Te mèt mete non an. Ou mèt mete. Mèt mete Bebeto. Wi, wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi anpil, wi. Pa enkyete. Ou mèt rele m kenpòt lè ou bezwen m epi m ap disponib pou ou. Dakò. Dakò. Ok. E, mèsi. Wi, m tou sòti. Wi, li ouvè, ou mèt. Dakò. Dakò, epi nou p ap ret tann ou. Ou mèt rale baryè a. Dakò. M ap soti. Dakò, babay, mèsi. Mezanmi, ou wè lavi sa? Ti jèn jan sa pa mal ditou non. Ay! Baby. Oh, chéri. Oh. Hey. Gen lè w t ap dòmi? Non, m te jis kouche. Ay, m gen bòn nouvèl pou ou. Bon, sa sa? Ah wi, ou sonje m te di w m ta pral kote patnè m nan, men avan m ale kote l la, e m al bay tchèk nan zòn nan, epi m jwenn yon moun ki te bezwen moun pou fè kèk travay lakay li an, epi m tou al fè l pou li, nou tou pale, nan eksplike l. Tout bon? Wi, epi nan sèlman li prete m kòb lekòl la, epi, wi. Oh Bondye! Li prete m kòb lekòl la, epi ap gen kòb pou nou fè tout rès bagay. Kòb la. Dakò, dakò, ebyen, n ap pale de sa aprè, pa gen pwoblèm non. Sè w lan, wi, salye sè w lan pou mwen. Hein? Non, non, e pa fot mwen, e tan m pa genyen. Dakò, ok, babay. Bye. Eskize m wi madam. Pa gen kòb non pèsonn. Oh, epi kisa n ap fè kounye a? N ap peye kèk mwa nan lekòl la, epi kòm pa gen anyen pou n manje, n ap Non, n ap peye tout kòb la. Epi n ap achte bagay met nan kay la pou nou fè manje. Oh, cheri. Oh, nou gen chans wi. Ah wi, Bondye beni w. Ah wè. E kisa n pral fè kounye a? Non, w ap pran kòb lekòl la. Madam, e pa dèyè kòb m vini non, madam. Sa k pase? Paske madam, m wè travay m te ka fè pou ou anndan kay la. M konnen m pa ko refize sèvis ou, madam. Pa vre? Talè m wè yon ti blòdè ki vin la a, ki ta fè travay la pou m, madam. Ti blòdè? Ki ti blòdè? konsa? Ti bagay m te wè maten an ki t ap vin, ou konnen madam, ou konnen sa m ka fè sa. Oh! Madam, ou konnen m ka fè sa. Ou rekonèt mesye a? Kòman ti blòdè? Ou pa rekonèt mesye w ap trete l de ti blòdè? Oh oh! Pa fè m bagay konsa. Peye lekòl la epi. Men sa nan mache la met la. Ou gen valè kòb la wi pou n fè tout sa n bezwen yo. E jan m wè la, m gen panse pou m ta menm chanje kay la, paske la. Tout bon? Wi. Oh! Fè m konnen, menm si w pa pale, men m konnen w pa alèz la menm. M pa tèlman alèz non, men. M ta mache bagay pote pou ou, men m konnen w pa renmen manje bagay nan lari. Non. M ap fè manje. Ok, w al fè manje, m pral achte Dakò. Ok, wi. Sa k pase? Sa mesye a genyen? Mesye k ap fè travay la, sa l genyen? Madanm, m pa lòt kote pou m ale, madanm. Se la a, ou konnen m sot lwen. M soti lwen, madanm. Pou m vin la, wè m jwenn ti travay sa la. Kounye a, mesye a ap vin pran travay mwen la, madanm. Mezanmi! Ou fè m ri, wi. E aprè, pandan w soti nan lari a, ou pa kwaze a manmi menm? Non, m pa pase nan zòn sa tou, paske m konnen si m kwaze a dam sa, li pral ban m pwoblèm. Ah, ou konnen sa kanmenm. Ou konprann? Ban m al vini. Ok. Wi. Atann ou, w ap pral vini pou n tou sòti al achte oubyen? E pito nou t al achte avan. Men, atann. Ban m chanje valiz la. Ou fè m ri wi. Se yon sèvis mesye a t ap rann mwen ok. Ou pa bezwen enkyete w pou travay ou piti. Bon pou dat ou avè m la, pou m pran yon lòt moun konsa konsa ou panse l ap fasil? Madam, madam, ou konnen madam, pèdi yon travay nan moman sa pa fasil non. Non, eske madam. Ale tande gason, pa okipe travay ou, mesye a p ap deranje w nan anyen ok. Madam, m konn sa madam. Mèsi anpil wi. Ale madam, mèsi. Mèsi anpil. Wouyy kounya lòt la menm ap frape tèt li bay tèt li pwoblèm li panse jènjan vin pran travay humm ala de koze frè fon repoze ala de pousyè bagay sa yo pa chye. Ah bon! Se tout bon vre? Sa vle di non sèlman yo mete m deyò pou ti gason an, li menm kounye a l pran plezi l nan plen lòt fanm nan lari. Bebeto! Baby, sa k pase? M tande w pale anpil. Baby, sa k pase? Silteplè, ou ka eksplike m sa? Kisa? Kisa l ap di konsa? Sa! Ou ka eksplike m? Ban m di w yon bagay. Manmi mete m deyò lakay la pou kiyès? Pou ou menm. Kounye a w pran plezi w plen fanm. On ekip foutbòl ou pral fè plen fanm nan lari an epi mwen, poukisa w pran m la? Ou kwè oubyen li sa w. Kòman si m byen li sa m wè a? M pa konn li? Poukisa w fè pale konsa? Epi se dan w ap griyen la vre? Lage m!